Sa m wè la, gad de koze. E pa tifi mesye John nan t anlè a, gade tenten mesye. Se pitit fi o. Rete. Kounye a la, li ka di manman l e lekòl l ale. Epi tou gade, li nan bouda w ti vakabon anlè. Ti tonton tèt djangdjang sa a, m p ap di l anyen pou li. Wè bagay sa a, fò m jwenn a John pou m eksplike John sa. M pral fè foto yo, m pral fè foto yo pou m gen prèv la, paske mwen menm m pa janm aji san prèv. M ap fè foto l pou m ka moutre John sa. M ap kite l wè m menm dan m p ap bouche, m p ap bouche bèk epi m ap bouche l pou l pa wè m. Mezanmi, sa k ap pase konsa? Di m non, pitit, sa k ap pase? Hey, mwen la, mwen mande, sa w mande konsa? Sa w mande, pitit? Ou konnen n ap fè kò. Hey, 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 pitit, sa k ap pase konsa menm? Di m non, m rele w, m pa ka jwenn ou non, kote w ye, kote w ye, kot telefòn? Ale, ale. Sa ki gen, mwen se pa gen anyen non. Ou konnen, pwoblèm. Di m pwoblèm ou. Pou m di pwoblèm mwen? Ou ka rezoud pwoblèm mwen? Oh wi, m ka rezoud pwoblèm ou. Ou pa kwè sa? Monchè, pwoblèm mwen an, m pa kwè ou ka rezoud li, paske. M kapab, ou mèt di m. Men, ou konnen, sa vle di pwoblèm gason, se pwoblèm gason li ye, men pwoblèm mwen, paske gen fanm. Madanm mwen ka pran pwoblèm. Sa ou ka fè nan sitiyasyon sa? Sa madanm ou gen, sa l fè w? Ah, sa monchè, tout jounen se yon joure, gwo vye rad sou li, tankou yon limenna, m pa konn anndan yon kay, sesi, sela. Gwo vye rad? Ah? Ebyen ou men li ye? Sa pase, non, sa pase demen. Sa pase demen. Sa pase demen. Ou rekonèt mwen, pa vre? Wi, m konnen w, wi. Kòman yo rele w? Poukisa w bezwen konnen si m konnen w? Non, pou mwen si w rekonèt mwen. Non, sa fè lontan. M gen fyè sou ou. Sa pase. Voye w, voye w. Non, yo pa voye. Yo pa voye. M pa konprann. Ou pè? Non, nan lavi sa se pa bon. Non, pa bezwen pè. Ou panse ke m pa konnen w? Nan zòn nan. Bezwen timoun tankou yo, moun fini madanm nan kay tout lajounen, yon pakèt voye rad sou li, bagay sa yo. Depi fanm nan konsa l ye, ou poko marye. Ou pa rete bò isi a? Nan zòn nan. Nan ki zòn? Paske m konnen ki jan de moun ye, m konnen paske m konnen w tou, men m pa konn kote w rete, ki kote w rete. Si se yon bon moun, m ka rezoud pwoblèm. Konsa w rete w di m se yon bon moun. Oh wi, si m se yon bon moun, m pa bon moun. Ou gen telefòn? Pa tèlman kanpe la avè m, paske madanm fanm ki dja Ki madanm? Ya kòmanse bliye madanm mwen nan tèt. Kòman sa? Paske mwen pa. 09 743. 743. 28 02. M ap tann apèl ou. Kòman yo rele w? Chiquita. Chiquita, ou se yon Chiquita vre wi. Chiquita for life. Ou konn bay plezi? Anpil. Fanm tanga yo m renmen wi. Eh wè. Kote n ap pran? Kòmsi w te konn cheri. Rele m pou nou pale. Pale. N ap ret an kontak. Ok? Ann ale sista. Rele m wi baby. Men enkyèt pa. Bon chans. Hey. Ba l pawòl. Epi wo. Tounen w. Deja l gentan di m konn pwen fèb li nèt paske l di madanm ni ap mete gwo rad men rad yo. Eh, gen gwo rad ankò? Sa kale kò w. Legliz li prale. Legliz li prale li ye. Sa soti la menm li vin banm feeling sa la. E m gen lontan m pa jwenn feeling sa yo nan madanm mwen. Yon ti bout kanson, se de gwo vye rad sou li, bagay mare tèt li tankou yon grann nannan, yon limenna. Gad yon ledi fò! Epi sa ka ba l plezi wi. Antoulèka l ban m nimewo l, m ap ba l nimewo l mwen, paske shit man. Demen si e ma rele manzè menm. Bagay la twò fò, ou pa wè m twò sou sa, ou konprann? Paske medam sa yo mwen se limena, se moun k ap kale tèt gason. Pandan gen dwa m kanpe bò machin nan la, yo ka kanpe machin nan e mwen ye wi. Vòlè sa yo. Kòm sa banm pwoblèm. Sa soti la, l al lekòl li la janm vini. Non, ou konnen l ap prepare egzamen l. Egzamen l ap prepare. Mwen depi w pa wè li kò tèt ou cho. E sè m li ye, mwen pou voye je sou li. Yo pa di w pa voye je sou li, men timoun nan ap prepare egzamen l. Se li mwen te soti w t ap pale avè m. Kòman sa? Ou menm e ti gason w ye, m pa vle w lage nan nenpòt bagay. Ok. Bonswa manmi. Kòman w ye? Kòman w ye? Kote te ye menm gason al lekòl? M t al lekòl la, lekòl la potko lage. Lekòl? Ou t al dèyè ti gason oubyen ou t al lekòl? Ou menm ki konnen kòman. Pa fè m pale konsa. Lè w al lekòl ou menm e dèyè tifi w ale? Tout sa m ap di de Erika ou ap plede. Li pa gen anyen, Erika pa nan gason, li pa nan renmen. Poukisa tout bagay sa? Depi w sòti ou gen pwoblèm. Lè bagay la pase mal, m gen m la pou m wè nou kòmela m te ka m ale tande. E ou k edem peye lekòl li? Kisa k ap pase mal la? Gade je l. Mesye, m pa janm kote, mesye, m pase nan tout baz yo men m pa ka wè misye menn. Ou konn sa k pase, m ap moute nan travay misye a menn pou m wè si m wè l menn. Ay, fò m moutre l men travay pitit fi l la ap regle baz. Sa w manje? Fò m te ban m yon ti kòb sa avè l m achte lekòl la. Ki mirak mesye linèt te bòkò? Ou konnen jan men l rèd, Maki an te resi fon mirak. E yon sèl moun li bay kòb wi, Olivier. E Olivier k ap menm jan avè l, vakabon menm jan avè l. Gason sa Ou menm son moun de byen ou gen m gen nan men m. Sèlman m pa ta renmen w fè m pran wont devan vakabon sa yo. Ou ap wont. Kòman ou bouje a lekòl ou? Kòman w wè egzamen an? La m ap goumen a lekòl la. Ou konn kòman pwofesè yo ye deja. Olivier di m ou nan ti gason, m pa kwè non. M ap plede dèyè w, men m ta renmen ou pa fè m wont. Jan li lèd la konsa li pale anpil. Wi. M pa konn ki bò m te pran non, lè m t ap pran di se makak m te gade. Wi, m pa konn si se makak m te gade lè m t ap pran Olivier. Tèt chaje. Pou papa l. Tout lajounen la yon vye bwa linèt. Li long. M pa konn kòman m te fè anba l. On timoun kout tankou m, kòman m ta fè anba papa Olivier. Bon avantyè m jwenn a papa m wè gen 2 linèt nan je l pa konn. E sa l ap fè pitit e linèt sèlman l mete. L pa janm itil tèt li anyen met linèt. M pral ba l 20 000 pèso la pou l al peye komedòl la m nan. E sa k pral fè m manke tiye la. Ou kwè li pral peye l vre? Li pral peye m. Sa gen John oh. Gran M. Sa k pase menm? Sa k pase? Kòman pase la? Ah monchè, m gen bon nouvèl pou ou maestro. Sa k pase a? Depi w gen di gen bon nouvèl mwen, mwen gen bagay pou mwen kanmenm. Yo, nou gen kèk tan nou pa pran ti gòm ansanm. Lontan wi, lontan wi. M sonje depi lè nou te pran ti feeling nan lòt bò la wi. Nou t ap pale. M wè tout bagay yo anfòm la men, ti bò a byen poze. Kòman biznis la ye? Ou konnen kòman apre karantèn, kòman yo di bagay la, kwarantèn, bagay yo pa tèlman mache byen. Men kanmenm, nou fè kòb manje a kanmenm. M ba w ti tomat sa kanmenm. Nèg ap met may nan lari an, ou konnen konsa l ye. Ou konnen depi Gran M yon kote, ah, nou brase janm. Gen lontan nou pa pale de Gran M wi. Wi. Sa k cho, sa k tonbe? Ah, monchè, Gran M toujou la. Konprann? Gran M toujou la, nou toujou stil nou menm lan, nou p ap chanje. Kon ti tanbou an menm gen bonus pou ou menm. Ah, depi w di bonus, gen kòb wi monchè. Ah, sa plis ke kòb. Kòman timoun yo renmen? Monchè, timoun mwen yo la, m gen youn ki nan inivèsite, m gen youn ki fini lekòl. Kounye a m tande manman ap goumen avèk tout kase pye nou pou l al chache travay. E Olivier menm? Olivier menm menm, se misye menm manman ap goumen avèk tout kase. Misye vagabon nèt wi. Ah, nèg sa tèlman gen fanm nan peyi sa, bòs. Kounye a se yon afè de mannken l ap jere. Ah, l ap swiv papa l. Ah, monchè, ou konnen. Talè, pa di m ou bay misye linèt non, men. Non, m pa bay misye linèt. Misye pa renmen linèt. Ah, ou bay misye linèt kanmenm. Gen pitit fi nan inivèsite a. Wi, manzè, m kwè chak jou menm manzè nan inivèsite. Jodi a, m kwè l te di m li ta pral nan inivèsite. M pa menm lòt bò a, li mèt fè m okipe menm a manman l t ap pale. John, monchè, sa se bagay mwen menm avè w. Wè, gason a gason, nou pa gen pwoblèm. Depi m tande bagay la, John, m pa ka pa di w sa. Fò n voye je sou pitit fi sa a, wi. Sa k pase? Ah, manzè ka di l al nan inivèsite. M konnen gason nou ye. Men nou p ap, kòmsi lè yo fè yon bagay n ap rale zòrèy yo. Men manman toujou ap defann yo, defann yo. Monchè, fi sa, monchè, kote m wè manzè met pye l, m pa kwè ou menm ki papa l, mete pye l, mete pye w la. M pa pale 100 prè. John, monchè, lè tifi an di l al lekòl, l al nan inivèsite, veye, voye je sou li. Gran M, mwen esplike w yon bagay, Gran M. Paske m konnen ou menm, voye je sou li. Kote bagay yo ye, ou toujou la. Sa vle di ou se yon nèg ki toujou ap veye anwo, ap veye anba, m konn sa byen. Men, manman toujou di manzè pa nan anyen, men lòt, men frè a toujou ap rale zòrèy manzè tou. Pito nou lage Olivier, se yon vakabon l ye. Men tifi an, lòt semèn lè l vini, vini an vant konsa. Papa, lè m ap pale manzè menm, manman se a bò m li pran menm. Monchè, John, men brèf. Sa k pase la? Sa e pitit fi w lan ki te soti pou l al lekòl. Ou wè bagay la? Se pa vre, monchè. Se pa vre, gran M. Se pa vre. Sa e pa. E pitit fi w lan menm? Ou konnen ti tèt djenndjenn ki ret nan apatman an? Bèl apatman ki genyen sou katye a? Ti tèt djenndjenn sa. Yon ti bway, li kite cheve l moute djann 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 djann. Ou konn ti tèt djenndjenn lan byen wi? M rekonèt misye, m rekonèt misye. Vakabon pase nèg sa pa genyen. E la misye rete menm nan apatman sa. Sa anpil di manman e nan inivèsite lè talè. John, poze, poze, poze. Non, non. John, tande, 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 John. Kite m fin eksplike w, kite m. Non, monchè, men sa se respekte lajan m konn depanse pou ti fanm sa menm. Bagay yo lan menm, John. Ti tèt djenndjenn sa. Mwen m tèlman sezi, men m bouche ke pi m. Bouche ke pi m. Ti tèt kisa? Talè, talè, esplike, esplike, esplike. Talè, manman k ap rele m la, paske. John, John, m ap mete nan pale. John, m ap mete nan pale. W ale menm. John, a mwen menm, menm, fò, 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 tcheke m la, wi, mèt la. Poze w, poze w, fè tèt fè. Tout dosye nan men m. An men poze, pa gen pwoblèm non. Pa gen cho. Anfòm. Shit, men lajan m depanse pou ti fanm sa, mesye, pou manzè ap fè m aksyon sa, menn, ap di ke l al nan inivèsite, epi se nan kay ti tèt djeng djeng l ap mache moute, desann, la, al, shit, man. Wey! Monchè, John te wè w t ap pale nan telefòn, m te gen pou m ale. M pa gen anyen nan men m non, menn. Sa k pase? Men vann ou te vin vann mwen sa w te di m nan, John? Ah, monchè, bon m di w kite koze a la, mwen menm, nan lari an m ye. Nenpòt sa ki Ah, monchè, nan, monchè, bon, ou, e sa ou fè kounye a? Pwofesyon w? M pa gen anyen nan men m, baz. Se konbyen kòb ou lage? Ah, sa w pa gen li bon menm, sa w pa gen li bon a se nou swa ale menm. Bon bagay nou. Ah, respè menn. Pa gen pwoblèm. Yo. Wi, wi. Sa se fèy kouvri lè n ap rete la. Wi, pa gen danje, pa gen danje. Poko di manman anyen non. Pa gen danje. Kòm se vann ou te vin vann mwen, ni m peye w li. Ah, se pa blag blag ou menm. Ah.